kite sa l ye. Lè fèy la tonbe, se pa jou sa l gate. Kite sa l ye, ann kite sa l ye. Lè fèy la tonbe, se pa jou sa l pouri. Kite sa l ye, ann kite sa l ye. Lè fèy la tonbe, se pa jou sa l gate. Ou mèt pran plezi, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Ou mèt pran plezi, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen. Oh. Se? Gad on tenten mesye. Kote w mare dlo santi sa yo? Dlo m te lave tenis mwen wi. Gad on grimas, dlo tenis m te di w konsa pou jete vye tenis sa ki santi pase sa m pa konnen an. Ou pran l ou lave l, epi dlo sa w te pran l ou konsève l toujou. Gad on grimas mesye. Fout w ajenou la. Fout w ajenou. Gad on bagay mesye, e si kounye a, kòm se mwen menm, e si kounye a se yon lòt moun ki te mouye nan dlo sa, kisa w ta pral di ansanm avèk li la? Hein? Kisa w ta pral fè ansanm avèk moun sa ki t ap mouye a? Mwen menm m anndan, m pa t ap menm bezwen konnen, epi moun nan te fout ou yon souflèt li chavire w atè, oubyen l pran yon wòch la l frape, li kase tèt ou. Gad on rans mesye, kote w jwenn sa kòm edikasyon? Se vre w apèn vini lakay mwen, men se pa yon rezon kounye a etanke timoun pou w annik chwazi sa w ap voye yon dlo, premye bagay ou gen pou devwa pou fè, se gade pou wè kilès k ap vini ak kilès ki p ap vini. Bon, ou pa menm gade menm epi w annik bay moun nan kout dlo, si se te yon lòt moun dlo sa te pran la. Hein? M ap di w sa, aprè jodi a, si w gen yon bagay w ap fè, al devan baryè a pou w al vide dlo la. Ou pa gen dwa pran dlo pou ap voye konsa. Èske w byen sezi sa m di w la? Wi. Ou tande byen sa m di w la, Ti Watson? Wi. Gad on rans mesye, yon dlo byen santi. Depi otrefwa m di w jete vye tenis sa, l pa bon, pa antre anndan kay la avè l. Ou di m se li menm sèlman w genyen jiskaprezan, m pa ko achte lòt ba ou. Men ou fin pran vye tenis la w lave l, pa yon rezon pou pran dlo a w konsève l depi otrefwa w pa jete l devan baryè a, ou pa konn devan baryè a pou al jete dlo a. Men Lolo, m p ap fè sa ankò. Ou p ap fè sa ankò? Antouka, m pa espere sa rive. Epi m pako fini ansanm avèk ou non, m ap tann Nari vini pou m ka obsè, pou m ka pale Nari pou ou. Tande byen sa m di w la. Leve non. Gad on rans mesye. Ti pitit la pran dlo al voye dlo a santi. Mesye oo. Enben, m reziye m. M reziye m. Kote nou prale? Deyò a nou ye la. Deyò a nou ye la. Epi nou soti nou pa ka di m pou nou deyò a. Non, mesye, se deyò a nou ye. Kòman mwen? Nan lakou a, non. Ale non. Nan lakou a nou ye anba galeri a, wi. N ap vini, manman. Deyò a nou ye, cheri. Dakò, dakò. Ou pa chita nan ti ban dèyè a? Wi, m ale non sè m. Mwen ale m pa ka. Ey, ou pa twouve manman m dwòl? M twouve sa wi. Kounye a pou di la la, pou m leve, m netwaye kay la, ou menm ou lave veso, pou di la pa ka fè manje? Bon, se sa m panse tou. M panse si manman m t ap met lòd anndan kay la, li t ap fè nou chak fè yon travay. Men li pa ka kòmsi ap kilpabilize nou yon bò epi l ap montre tèt Dina yon lòt fason. Donk mwen menm pou mwen, m pa wè sa manman m fè a bon non. Men kisa w panse? Kòm m pa ka di l yon granmoun ki dezalòd, li manman m, li deja manman m, se sa k fè m pa di l yon granmoun ki dezalòd. Men li sanble sa wi. Pou moman m ap bay Dina tout pye sa yo, tout sa Dina fè li bon. Men m pale Dina pa konn kòman m pale avè l, Dina p ap fè anyen. Mwen k konn sa m ap fè. L ap sezi wè sa, li pa t ap panse sa de mwen tou. Ebyen kounya la pou w ta aji ansanm avèk Dina, se lè manman nou pa la wi. Ebyen m ap tann manman m pa la, li pi piti. Li genlè konn wè m menm fòs avè m, li pi gwo pase m, mwen m panse l ka aji avè m. M ap fè l fè travay. M ap fè l fè travay, m ap fè l kite frekan. Manman m sezi wè sa. Men lè manman nou vini, li ka bat nou non. Pou l bat nou. Piske nou aji ansanm avèk Dina. Manman m pa bat manman m pale nan bouch li. Mwen bon se mwen m kite manman m bat mwen. Pye m pa la. Bon, Denise. Mwen lontan, granmoun te konn ap di, vini m pale w, menm si m gentan konnen se kou l pral ban mwen, m al jwenn li. Kounye a pou m ta gentan konn manman m ap ban m kou pou l ta rele m pou m al jwenn li, m pa prale vre, m pa konn. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Li gen revè, oh. Li gen revè, oh. Fè tout sa ou vle. Sonje lavi a gen revè. Li gen revè, oh. Li gen revè, oh. Fè tout sa ou vle. Sonje lavi a gen revè. M pa di w. M rive kot papa m nan m benyen m. Yo bay yon bèl ti mouchwa m tou kote la. M renmen mouchwa anpil. Kon sa pou fè mennaj ou, souple. M ap boule nan machin nan tèlman l fè cho. Li fè cho, hein. Sa k ap fèt menm bebe? Anfòm. Li fè cho wi. Epi cheri, kisa n ap fè kounya la? W ap antre lakay la oubyen nan? Ah, m pa pral lakay ou. Mennen m yon lòt kote pou m chita m dòmi. Bon cheri. Epi tou m deyò lontan wi, m p ap ret anpil non paske m konn manmi m. Men pa gen pwoblèm non, n ale cheri. Dakò. regle afè nou, kidonk, n ap al depoze kèk CD bò kote mesye a, pou nou konnen kisa l ap di nou, kisa l p ap di nou, konprann? Paske se nou menm ki pou chèche aranje nou. Konprann sa m ap di w, sè m? M konprann wi. Lòt jou te gon moun te di m li pa janm jwenn CV. Li te bay nan travay li a pou mwen. Li te bay CV a, m pa konnen sa Bondye a. Ebyen sè m konnen n ap tann li pou nou wè. M konnen y ap. Dakòde dekole. Dakòde. Bann grabji. Y ap peze yo. Y ap prale. Yo tout kote deja. Si nou boulòt la, sanble ak mal gason. Bann grabji. Gade, si nou boulòt la, sanble ak mal gason wi. Gade a, si nou boulòt la, bouda l rèd. Eh, w ap vini, sa w ap vin fè? Sa w di la? Sanble ak mal gason. Ou sanble ak mal gason? M p ap di anyen kite m. Mache w ap mache w ap jwenn a zo pa w. A kisa m ap kwaze a? W ap jwenn a pa w. Si m jwenn a pa m, w ap jwenn a nèg k ap kreve w la. Dèyè a m soti la, m wè pa gen pyès veso k lave dèyè a. Ou rete nan kabann toujou pa leve pou w fè travay anndan kay la? Bon mwen depi m maten m kouche grangou m grangou k fè m pa leve la wi. Se vre pitit mwen, m konnen w grangou vre. Men fò w leve pou fè netwayaj lakay la cheri. M t ap leve wi manman, m t ap. Woy manman tèlman m te grangou m pa t ka leve non. Ebyen pitit mwen se tchèk m ap fè la wi, lè w wè m leve la m sòti la, m antre la, se kote vwazin nan m sòti la, m sot mande l yon bagay prete pou m wè si m ka ba w pou al achte bagay pou manje wi pitit mwen. Ebyen manman, m te leve men ou konnen m kouche m grangou epi Men fò w pa fè sa cheri, ou konnen fò w leve pou fè netwayaj anndan kay la. Mwen menm si m sòti m ap chache lavi miyò pou m ba ou. Fò w pa kite kay la sal konsa. Si w pran nouvèl m tonbe nan lari a, kòman w ap fè? M t ap gentan leve pou m netwaye kay la avan w vini manman. M pa renmen l non, m pa renmen l. Chak jou m di w sa. M di w konsa depi w lè w leve lematen, premye bagay, al pran douch, lè w fin pran douch, epi netwaye kay la. Ou tande sa m di w? Wi manman. Goud sa m pral achte avèk 200 goud? Ebyen se li m gen wi pitit mwen. Se li vwazin nan prete m. Tout bagay yo fin monte nan peyi sa la, sa moun pral achte ansanm avèk 200 goud? Ebyen m pral achte l kounye a wi manman. Ebyen dakò pitit mwen, fè pridan wi. Ebyen dakò manman. Dakò pitit fi. Mezanmi papa, ala mizè pou mwen papa, kounya se nan prete m ye pou m pran swen ti pitit la nan menm. Bondye, di yon bagay pou mwen non Senyè, sa w ap fè pou mwen non Bondye? M ap tann. Ok, tchao. Bye. N ap pale, dakò. M ap rele w. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje la. Bonswa manman. Bonswa cheri. Èske w pa gen diri la? Nou genyen wi, men nou genyen la la. Ou gen pwa tou, tout bagay nèt w ap jwenn wi cheri. Ah ok, m te bezwen yon ti mamit diri ansanm avèk yon ti sache pwa. Men, ban m wè kisa w gen la pou m ka pran. Ou mèt al gade sa w vle a cheri. Wi, m bezwen yon ti sache pwa, aprè sa, ban m wè. Ah ok, avèk yon ti sache diri. Ou mèt pran sache a, ou mèt pran sa w vle. Ebyen dakò, mèsi. Yon ti sache diri. Avèk yon ti sache koki m ap pran. Apre sa. Men li wi, pou konbyen kòb sa rive a? 250. Mezanmi, kot sa m achte la pou 250 goud la? Ebyen cheri, e pa nou k fè lavi a chè non. Mezanmi, 200 goud wi m genyen wi madam. Oh, granm maten sa demwazèl, se ou menm ki premye vin nan komès mwen la, ou vin gen yon menm ou di m e 200 goud ou genyen. Nan balans lan ou t ap kontwole l la, ou pa ka retire 50 goud la ladan l pou mwen silvouplè? Pou yo tou sou yo wi madam, m pa ka fè anyen pou ou. Granm maten sa se ou k premye manyen machandiz m pa ka retire ladan l lè Menm ti diri a m pa ka kite. Demwazèl mwen di w m pap ka retire ladan l ankò. Pa t konnen kòb ou pa t ase pou pa t vin manyen l se ou menm ki premye vin manyen komès mwen maten an la kòman m pral fè retire ladan l. Lavi chè a e pa mwen k fè lavi chè a e nan kò prezidan pou n al kriye lavi chè a. Mezanmi kote m pran la mezanmi si m vin achte yon. Pa retire ladann ou dim poum retire ladann kòman m pral fè poum retire ladann la demwazèl pa vin banm tèt fè mal tande nan biznis mwen granm maten an. Men m panse m di w se 200 goud m genyen. Demwazèl mwen pase pi dwa vin priye nan pyem mwen di w wap vin pasem lòd nan biznis mwen pa fèm bagay konsa demwazèl si kòb ou pa rive pou pran lari a bèl timoun tankou w wa jwenn yon vakabon nan lari a peyel pou ou sa wap Men mezanmi kot sa pou te gentan rive jis Pa vin fèm repwòch madam se pa mwen menm ki fè lavi di a. Mwen gen taks pou m peye, m gen tout bagay pou m poze. Pa vin pale anpil nan tèt mwen madanm, pa vin sipriye m. Granm maten an, se ou menm ki premye manyen machandiz mwen la kounye a w ap vin fè m fè move san granm maten an. Bon mezanmi kisa m ta fè la? M pa gen moun la m ta. Ebyen, èske m pa ka fè yon ti kite yo la m al chèche 50 goud la lakay mwen pou mwen? Non demwazèl, m deja fè kontwòl la deja, m pap ka, ou pap ka deplase, w ap peye kòb mwen. Bon mezanmi kote m pran la mezanmi kote m pran la e m di w menm gen 200 goud la nan menm. Granm maten sa se ou menm ki vin manyen komès mwen la granm maten sa ou vin giyonnen mwen ou fin fè kontwòl la pou kounya wap di depi avan ou te sot lakay ou pat gentan fè kontwòl sa ou tap vin achte a demwazèl. Wi m te fè kontwòl la men kilè ti diri a te monte konsa mezanmi kilè te gentan Ebyen cheri se pa mwen menm ki fè lavi chè a non mwen menm tou m ladann tou map peye taks sa w wè la fòm peye taks fòm bay pitit mwen manje fòm bal bwè m paka fè anyen pou jèn timoun tankou w ka jwenn nenpòt moun nan lari a konplete kòb la pou ou. N ap oblije nan bon chita koute n ap ba nou leson nan kay la, joure, pale. Mezanmi sèm, etan done manman nou se manman nou e li gen opòtinite pou ke li jere l. Mwen li banm tèt fè mal wi, m pa kache di w. Non sèm, ou pap pa gen tèt fè mal Nenise, paske imajine w, n ap mache tout jounen n ap chèche travay koz manman nou ap ba nou jouman, nou fin lekòl nou, nou fin inivèsite nou, kidonk pou nou pa ka, pou nou pa ka travay. Men m panse si tout fwa nou t ap travay, nou t ap gon respè, nou p ap dekouraje. Manman m fè sou konn se pa tout bèlmè. Tankou gen bèlmè ki renmen bèlfi l, tout sa menm nan li ye. Bagay, men manman m li menm li tounen yon, woch anfen. Mwen m p ap ka pran nan men l non. Mwen menm sèlman, apati de jodi a genlè m ap dekouraje paske m santi m pa gen fòs. Ou pa ka dekouraje non. Kontinye chache, lè lè nou pa jwenn la, reziye n avèk nou, se nou nou chache nou pa jwenn, nou pa ka fè anyen pou li. Wi sè m, nou p ap dekouraje, men ou konnen, lavi a, si nou pran, si nou fè paresiz ladan l, nou p ap atenn sa ke nou bezwen. E nivo ke nou bezwen ye nan sosyete a, nou p ap janm ye. Se travay la ki pi enpòtan, se chache menm si w fatige, n ap oblije, men man, wouch, man banm tèt fè mal, oh. Ouh! Banm tèt fè mal sè. W ap imajine w, Dina, podyab, se li ki dènye pitit, w ap wè, li pran ka Dina plis pase li. Li Dina gen papa. Imajine w ke Dina gen papa, lè Dina bezwen yon bagay, l al dèyè men papa l. E papa l ede l ansanm avèk. Papa l ede l ansanm avèk Dina. Se nòmal. Se paske li pa reflechi, li pa panse. Nou pa ka pi gran ke Dina epi pou l ap bay Dina pye sou nou. Sa fè m konprann lè yon timoun pa gen papa nan sosyete a, yo mal regade l. E poutan, e pa tout manman ki konsa non. M gen enpresyon e sèl manman pa m nan ki konsa. Akoz ou pa gen papa, li gade w jan l vle, li pale avè w jan l vle. Ouch, anfen. Men kanmenm, m gen pou m souri bay la. W ap di si n ap souri? Ki gran jou sa va ye? Men m espere kanmenm. M ap fè Dina mache sou yon zong. Pase gen yon jou, manman nou gen pou l pran konsyans, pou l di, a, mizè m t ap fè timoun mwen yo pase. Lè sa, l ap twò ta pou li. Kòm se manman m li ye, m ap toujou konsidere l, m ap toujou aji avè l byen. Men gen de bagay l ap di m, afè Dina, enben, fò m di l m p ap dakò avè l. Non sè m Liniz, m konnen sa yo pa fè w byen. Men piske se manman nou, lè li va pale di avèk nou, donk n ap espere konprann. Piske se manman nou, se vre. E sa k fè m oblije tout sa l ap bay, l ap di yo, m oblije pran l, m pa di l anyen, piske se manman nou. L ap fè Dina manje yon manje, rès la ap rete, l ap di pou nou manje l, paske se manman nou, m ap manje l. Dina pi piti, pi piti rete pi piti. Sèlman se manman m bay Dina twòp pye sou mwen. Li pa konsidere m tankou yon pi gran menm. Genlè paske m gen ti kò piti a? An bon konnen, nan lavi sa, se konsa. Bon mezanmi kote m pran la hein kote m pran la. M pa pran pot ni sèl ni gaz pou mwen non demwazèl mwen menm m gentan fin fè kontwòl la se kòb la m ap tann nan men w. M pale avèk ou m di w konsa sèlman 200 goud la m gen m pral lakay mwen m ap pran 50 goud la pote ba ou pou m ka pran lakay ou. Wè 50 goud sa a, wè 50 goud m ap pote pou mwen an, se li pou m peye bil, pou m pwoprete, pou m regle tout afè m gen madanm, m gen mari, m gen pitit mwen pou m bay manje, sa w wè m ap fè e li dan pou m peye bil mwen. Men se pa rès kòb la m pa genyen. Jèn timoun tankou demwazèl, ou pa jwenn ni pa pou m peye 50 goud pou w vo plis ke 50 goud. Se pa rès kòb la m pa gen, sèlman w ka kite m. Sa w pale avè l konsa machè? Demwazèl la vin la granm maten an, se li k premye manyen machandiz mwen la, m apèn ap ouvri, li di m konsa pou m vann li. Lè m fin fè kontwòl pou li, li di m konsa se 200 goud ki nan men l, pou m retire 50 goud pou li. M gentan fè kontwòl la deja, m pa ka retire 50 goud la. Men ban m eksplike w mesye, ban m eksplike w. Imajine w m pa t konn achte diri a nan pri sa. Kounye a mwen menm m vin ansanm avèk 200 goud paske m konnen ti pwa a avèk ti makawoni m pran an, li t ap kont pou m te achte l. Se 250 goud li di m total la ye, mwen menm se 200 goud m gen. M di l konsa, kòm l ap pale ansanm avèk mwen dwòl pou lajan an, mwen di l konsa m ap sòti m pral chèche 50 goud la lakay mwen pou m ka fin peye l rès kòb la. Madanm nan refize pou m sòti, li di m pou m kale l lajan l e m pa gen kòb se 200 goud sèlman m gen nan men m, m pa ka fè anyen pou sa, madanm nan pa vle kite m sòti. Byen machann, yon timoun konsa, ka pale avè l yon lòt jan, ou pa t bezwen fè tout bri sa a gade lari a, timoun nan gen avni devan l. Cheri, e tout moun ki gen avni devan yo a, wè sa m ap fè la, m gen bil pou m peye ladan l, m gen taks pou m peye ladan l, m gen tout bagay pou m fè ladan l. Ok, ok ma chère, konbyen kòb? 250 goud. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap peye l pou ti dam. Non, ou pa bezwen peye l. Machann ou pa ka kite m sòti, m pa rekonèt mesye a non. Mesye a di w l ap peye l pou ou, ou di konsa w pa dakò. A men se sou dezagreman w sòti avè m, demwazèl m ap fè de. Demwazèl men bagay ou peye m lajan. Non men mach, men li machann. Mèsi mesye. Bon men ki kote m pran la hein ki kote m pran la m pa menm rekonèt mesye a non. Bèl timoun tankou ou. Men machann w ap pèdi kliyan. Bèl vyann pa mize sou tab madam. W ap pèdi kliyan e pa konsa pou w pale avèk moun. Non cheri e li premye fin leve manyen machandiz mwen la zewo m ap leve ou pa konnen demen m ap ka fè tout jounen an konsa m ranmase m jiskaske m pa menm m pa ka jwenn. Merci beaucoup monsieur. M t ap fè w peye m lajan sa la. Granm maten sa premye ti ouvè machandiz mwen, m tap vin bay jenn fanm nan giyonnen m la, m tap fè tout jounen an la, m pa tap janm leve zewo nan machandiz la non, e vrè mwen k fè lavi chè a, e mwen al kriye dèyè prezidan an. Granm maten sa wi, granm maten sa m soti pou m vin pran derespektan sa. Machann nan pa ka kite l al. Oh mesye a bon sòti ou pa tap achte anyen? Non ou pa bezwen okipe w. Granm maten sa m vin pran desepsyon sa a la hein m vin pran desepsyon sa a la machann nan pa ka kite w soti pou al pou al chèche sèlman yon 50 goud lakay ou menm yon 50 goud li pa ka kite w soti pou al pou al chèche. M pa vle. E achte m te vin achte, jan m wè machann nan ap reyaji a, m tou pa achte ankò. Oh, tande misye, m pa t konnen non, tande misye te gen pitit sa a non. Ou konnen m te al etidye, m te al etidye nan yon lòt vil, akoz de sa m t ap etidye a pa t gen byen, pa t gen nan vil la, m te tou oblije, papa m te chache yon bous pou mwen, m te al etidye, m apèn vini la, m ap travay. Ok ok Ebyen pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil wi paske se ou menm ki dekole m devan machann nan. machann sa. Paske machann sa m pa konn kiyès ki ta pral dekole m devan l, li pa t menm vle pou m te soti non. Pa gen pwoblèm. E se yon mank edikasyon li ye paske. Oh, gade yon gwo ti bòt manzè k ap vin la mesye. Se pa la. Bòt mwazèl, vin m pale w non bòt mwazèl. Bòt mwazèl, vini m pale w. Wi. Ou genlè tonbe sou tèt? Non, m pa tonbe sou tèt, se yon moun ou ye, jis m wè w ap pase, jis m rele w. Ou rele m? Wi. Sa w gen pou di m? Bòt mwazèl, vini m pale w. Sa w gen pou di m? Ah, ou se yon kretyen parèy mwen, ou pa ka di kisa m gen pou m di w. Si m pa t gen pou di w, m pa t ap janm rele w. E alò? Kisa w gen pou di? Poukisa w meprize m konsa? M jis sou wout mwen, kanpe m sou wout mwen. Sèl sa n ap mache fè. Non, mwen se pa sa t ap mache fè. Jis m chwazi rele w, men ou pa dwe meprize m konsa. Se yon kretyen parèy mwen ou ye. Kretyen parèy ou? Wi. Wè m nan nivo w? Oh, poukisa? Wè m nan stil ou? Poukisa? Nou toujou ap chache nimewo ki pi fò ke pye nou. Non, nou pa janm chwazi yon nimewo ki pi fò ke pye nou. Chwazi nimewo pye w. Ou pa wè m nimewo pye w. Kòman ou pa nimewo pye m? Ok. Ou pa nimewo pye m? Chwazi nimewo pye w. Ou pa nimewo pye m? Ou pa nimewo pye m? Bon, m detounen m nan wout mwen. Montre fò w pale ansanm avèk manman m trè di. A m te pale a manman m di? Wi. Manman m pa ka bay Tina pye sou mwen konsa pou m di manman m non li pa bon epi pou di m pale avè l di. Kòman m pale avè l di? Pe enpòt jan sa ye, pe enpòt fason an, depi se manman w, nenpòt li te pale di avè w, pe enpòt sa l te fè w, ou oblije aksèpte paske l deja manman w. Konnya, m leve m fè yon bagay, ou fè yon bagay, pou manman m di se mwen ki pou m fè manje, pou m di manman m non, di si Dina pa ka fè l, pou di m pale a manman m di, si se konsa m pale avè l di. Paske imajine w, si di ou pa fè manje a, Nini, m ap fè l talè, li p ap janm ban m yon respè vrèman vre. M pa konn si se paske l wè ti kò m piti a, m pi gran ke Dina. Ou menm m pa konnen ke w respekte m, omwen ou respekte m. Men manman m pa bay Dina dwa sa a menm pou Dina respekte m non. Menm si Dina ta gon respè pou mwen, manman m ap fè l pa bon mwen l wi. Menm ke Dina pa respekte w antanke ti sè w, men manman nou, de tout fason, Mwen 7 fwa, 7 fwa si nou mèt di m ke m pa respekte manman m. Men depi manman m di m yon bagay ki pa bon pou mwen, m sipoze di manman m li pa bon pou mwen. M pa wè rezon ki m pa ka di l la non. M ap di l, m ap tounen di l ankò. E pa paske w pa t gen rezon non. Men pou evite diskisyon, alò w konnen antanke grand sè, se mwen ki swiv ou, m toujou renmen w. Men w konnen m toujou la kòmsi pou m di w sa ki byen ak sa ki mal. Evite fè diskisyon, lè manman w ap pale, si w wè l yon ti jan wo, evite. Si w wè l ap pale, ou ka deplase, ou mèt deplase. Dakò? M konnen kòman m ka fè sa, men m di sa sa, m p ap fè manman m fè twòp mach pye. M p ap fè l fè mach pye pou Dina ap mache sou mwen epi pou l ap mache sou mwen ankò. M p ap kapab. Antouka, m gen laj, m jis ret kay manman m, oke, m sou kont manman m. Men m gen laj, se pa pou yon rezon sa pou manman m ap manipile m, pou l ap fè Dina ankò manipile m ankò pou m dakò. Non, m p ap ka fè sa mwen menm. Ebyen sèm. Se manman nou, kidonk. Sa m pral fè? Lè l ap pale, m ap oblije ba l kay la, e sa m ka fè pou li, wi. Pase mwen se di m yon bagay ki pa fèt, li p ap ka pran. Bon, se sa k ap pi bon toujou. Paske lòske l ap pale, epi ou kite l pale, apre sa ou ale. Ou pa konnen gen granmoun, lè y ap pale avè w, ou vire, yo di e frekan w frekan. L ap di sa vrèman. Men pou evite diskisyon, pale anpil, m pa konn kòman m pral fè sa, m pa konn kòman m pral fè sa, men m pral di manman m konsa pou l gen yon ti respè pou mwen, e pou l fè Dina ban m yon ti respè tou. Sinon, m p ap ka konsa non. Wi. Antouka, mwen t konn sa m pral fè Dina lòt semèn nan. Depi l pa gon respè pou mwen la, mwen t konn sa m pral fè l. Chak manman m pa t la, m pral manipile l menm jan manman m manipile m nan. W ap sezi wè sa. Niniz, m pa avè w a 100% non, men Dina frekan vre. Ann ale tande vite. Nou pral rive nan mache a la, nou pral wè si n pa jwenn bagay. Ebyen ann al louze. Ann ale. Depi talè a nou nan lari. Lè manman m rive. Manman m rive. Ah, eh. Fè m wè. Gen mesaj. M dakò kanpe ap tann mwen wi. Dat m voye w la pitit kounye w resi rive? Monchè manman, ou pa konn ki desepsyon m sot pran la. Ki desepsyon ou sot pran la? Ap di m ou pa konn ki desepsyon m sot pran la manman. Nan ki al bay ou nan radyo la wi pitit. Oh oh! Ban m eksplike w sa k pase non manman. Wi. Te kwè ti bagay sa yo ou sot ban m ti kòb la pou m al achte a la. Lè m rive nan boutik fi a, m fin achte, wè ti diri a nou konn achte nan 50 goud. Oh! Lè m rive, fi a fè kontwòl la, m tande 250 goud. Ou konnen se 200 goud ki te nan men m. Kounye a la, m di ebyen, m ap kite youn nan bagay yo. M di m ap kite youn nan bagay yo jis pou m ka peye 200 goud la, pou m vin lakay mwen. O! Fi di m konsa li gentan fè kontwòl. Li p ap retire anyen. Mezanmi tout pale m pale ansanm avèk fi a, fi a pa vle tande m. Kounye a la m di l konsa, ebyen m ap vin lakay mwen, m ap vin chèche 50 goud la pou m pote ba li, pou l ka kite m pran, kite m pran bagay yo. Mezanmi betiz fi sa di m, fi sa di m konsa bèl timoun tankou m. Se pou te kite bagay yo pit mwen. Li pa vle kite m soti non, se yon mesye etan li wè m ap fè diskisyon ansanm avè l, yon mesye ki vin achte. Mesye a tande diskisyon an, kounye a la li eksplike mesye a, lè m eksplike mesye a, mesye a konprann mwen, mesye a tou bay 250 goud la pou mwen. Sinon, m pa t ap vin la jodi a non, lòt bò a nan boutik la ou t ap al chèche m wi. Gen bon moun toujou. Oh, yo, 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 kote w prale prese konsa? Monchè, m ap rive devan kot kle a la. E vre wi? Ok, ok. An palan de sa menm, m te gen moun. E vre? Sa k pase? Monchè, jan bagay ap demare la a menm, m rive nan yon moman sitiyasyon la a, m ap chanje bagay yo yon lòt jan, m ap pran yon lòt faz. Kòman? Ki jan w vle chanje bagay yo? Monchè, ou konnen nèg antre nan matirite, ou pa ka oblije ap panse nan tan lontan pou koulye a. Oh! Kounye a la n ap fonksyone ansanm, bon, menm yon pechès nou pa ka manje, bon, kounye a pou di w ap chanje. Chanje kisa? Yo, ban m di w menn. E paske w pa nan reyalite a, gen de bagay menm si m ta di w, ou p ap ka konprann. Ou wè sa m vle di w? Paske mèt la, moman, moman yon ti jan difisil la, se vre. M ka konprann m pa ka manje yon pen, dèfwa lè m bezwen yon pen, li nan difikilte. Men dèfwa se ou k pou panse, pou fè tèt ou travay, Fason jan ou vin sou tè a ou pa pale konsa, tout moun ap kite non yo, mwen m vle kite non m menm jan si tout fwa gran paran yo te kite non yo, m vle fè sa, ou wè sa m vle di w men. An palan de sa papa, m gen matant mwen tonton m lotbò a mèt la, se mwen k pran pòz mwen kòmsi m pa adrese yo, m pa vle desann tèt mwen devan yo menm. Ou konprann? M pa yon moun mal jan w panse a, fason w panse bagay yo non mèt la. Yo, an palan de sa, m ap di w yon bagay menn. Fò w pa ta met konfyans ou sou moun wi menn. Non menn, m pa vle di m met konfyans mwen sou moun, men mèt la imajine w si w gen tonton w, matant ou lotbò nan gwo peyi sa yo mèt la, imajine w mèt la, ou te rive yon moman w pa t vle adrese yo, sa vle di m pa t vle vin desann tèt mwen ba devan yo pou yo te vin wè kapasite mwayen ekonomik la fèb, ou wè sa m vle di w. Se mwen ki pat vle adrese yo menn. Yo, Nawèl, kiyès wap bay manti sa la Nawèl? Kiyès wap bay boude sa la? Bon nou konn ap fonksyone nan baz la, bon pa janm met on bagay sou ou Nawèl, kounya la wap dim ou gen matant ou gen sesi Nawèl. Yo, pa fè dezòd menn, banm di w sa papa, jan w panse Nawèl la, Nawèl pa konsa frè. Kòman Nawèl pa konsa? Epa nou menm ki konn ap fonksyone nan baz la la Nawèl, epi ou pat janm met on bon bagay sou ou Nawèl, jodi a la wap kontwole di w gen matant, ou gen sesi Nawèl. Non, m pa yon moun ki desann tèt mwen ba devan nou twòp. Ou tem as outras lá também. Olá, olá. Ok, se mwen menm ki vle, Nadou! Nadou! Si, si. 25. 25. Ah. Now. Bon, sa genlè pa bon pou ou. Sa pa bon. Epi m te kontan. Ou wè l bon sè m? Wi, m pa jwenn nan. Wi, li bon. Ou wè l bon ti mennaj. Li bon, ale tiye m ale pitit mwen deja lontan. Dakò sè m. Oh, isso aqui é outra cabeça. Deus. Kounye w antre? Kòman kounye a m antre la? Kote m te ye la? Pou dat ou sòti la? Kounye a w veye sou mwen tou? Men non, se ti sè m ou ye, m fèt pou m voye je sou ou. Ou pa gen dwa w ap di m pou dat m sòti la, e ou k manman m? Se ou k manmi m? Men non, si manman m pa la, m fèt pou m voye je sou ou. E kounye a, kote w jwenn mouchwa sa? Talè w te sòti ansanm avèk yon nwa, e kounye a w antre ansanm avèk yon lòt. An an! M pa konprann ou menm ditou non, kòman kote m jwenn mouchwa sa? M t al kot papi m nan epi m wè mouchwa sa, li genlè t achte l kite pou mwen, m wè l sou sofa, m jis pran l m mare tèt mwen, m wè sa m di, m met lòt la nan valiz mwen m kase figi m, oh oh. Pwochèn fwa bagay sa m pap pran nan men w non. W ap sòti kòmsi manman m pa kenn pa voye je sou ou bagay sa yo m pap pran yo antanke ti sè m dwe fèt pou m voye je sou ou. Lè m t ap sòti a manmi m te la wi, manmi m te wè wi. Kòman sa? An se manmi ki ba w tout libète sa yo? Se pa de kesyon manmi ki ban m tout libète sa yo. Lè m toujou alèz a manmi m, lè m pral kot papi m nan li toujou konnen. Ou pa gen sa pou di m, w ap di m, oh oh kilè w rive? Oh oh. Ou pa respekte m antanke ti sè, antanke gran sè w? Oh oh. Ou ap depale. M pa respekte w antanke ti sè. Ou menm lè w gran sè fò w respekte ti sè pou ti sè respekte w. Men w pa respekte m, m respekte w. Rete ta hi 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 bravo. Ou pa gen anyen w t ap di ankò? Sof ke m konnen, avèk tout sajès mwen gen pou m voye je sou ou, paske w se pitit manman m. Mwen renmen w anpil. M pa t konnen, m pa t konnen w te yon polisye. Ah non, se sè, se ti sè m ou ye, fòk mwen voye je sou ou. Nan kisa w konnen m ye w ap voye je sou mwen? Nan kisa w konnen m ye w ap voye je sou mwen an? Pran pòz kòmsi yon kannannan anndan kay la. Ou wè sa twòp fò. Ebyen dakò. Pwochèn fwa w ap wè sa m konn di w yo, w ap wè se yon reyalite. Gade yon kaka, kon m pete m kaka. Kot granmoun sa sot la? Di m sa w sot fè andan an granmoun. Monchè, pitit gason m nan, on ti twalèt wi m sot fè anndan. On ti twalèt granmoun, ou genlè pa wè sa k andan la a granmoun. Ou genlè pa wè, kantite depans m fè la a granmoun, se pa jwèt koze non granmoun. Gason m. Fò di m.